4 bagay ke tout gason dwe konnen lèw ap koutize yon fanm. Bonswa bonswa tout moun, sa kap fèt se Doudoune Life, kòman nou ye? Mwen kontan retwouve nou nan nouvo videyo sa, avan menm mwen antre ladann, map pran ti tan pou mwen mèsye nou chak ki abòne ak chanèl la pandan semèn nan. Ou menm kap gadem lontan ki poko janm fè sa, kisa wap tann? Map envitew peze bouton wouj la abòne, peze bouton notifikasyon a chak videyo m lage pou kapab jwenn li, Pa bliye kite yon like, kite yon kòmantè. Kòm dabitid, banm kite w avèk intro a, nap antre nan videyo an talè konsa. Mwen kontan retwouve nou nan nouvo videyo sa ankò, nou pral pale w de 4 bagay ke tout gason dwe konnen lè yo deside ap koutize yon fanm pou yo renmen avèk fanm sa, fòk ou konn 4 bagay sa yo pou asire w ke fanm nan ap renmen avè w. Premye bagay, lè ou envite yon fanm wap koutize soti, ou pa dwe twò kole sou fi a. Pa bliye se pa madanm ou, ou pa ka ap touche l. Se erè anpil gason toujou fè. Yo toujou presipite, aprann obsève fanm pa fanm ou, ou pa ka ap manyen l. Gen fi k ap fache avèk ou, k ap joure w, maledve ou pa jènjan. Flannè a, li chita avèk fi a, pawòl l ap sonnen nan zòrèy fi a, gen 90 pousan chans depi pawòl yo fè efè sou fi a, li menm ankò l ap kòmanse manyen men w, peze ti men w e li ka menm oze depoze tèt li sou zepol ou pou l montre w li atire avèk sa w ap di l yo. Nou konnen fanm renmen atansyon, yo renmen lè w ap ba yo bon ti pawòl dous, yo vrèman apresye sa anpil. Nimewo 2, yon fanm w ap koutize, ou soti avè l paske l fin bwè 2 prestij avè w, ou envite l danse, pa bliye gen yon jan w dwe danse avèk fi sa. Ou pa gen oken dwa pou al fè tantativ pou anbwase l pandan l ap danse avè w. Gen fanm k ap fache e koupe w yon souflèt, yo rele sa sou moun. E se si e sèten ke ou pral wont nan piblik lan paske w ap di fanm nan maledve, men ou menm ou pi maledve paske ou te deja konnen fanm sa pa fanm ou. Ou pa gen dwa pou w ap fè tantativ pou anbwase l pandan ke ou mande l danse. Yon moun ou premye kwaze avèk li, ou jis mande l fè yon soti, jis pou ba l kèk ti pawòl, ebyen se pawòl yo pou ba l avan, e li menm pou l asepte, pou l dakò, pou l gen yon sansasyon pou ou, pou l kòmanse fè sa l ap fè yo. Men si se ou ki kòmanse al touche l, y ap rele w, w ap fè kadejakè sou moun nan. Nimewo 3, lè w rive nan yon restoran avèk yon fanm w ap koutize, li mèt madanm ou tou, pa kite se fi a ki pwal rale chèz, e w pa dwe chita avan fi a. Se devwa w antanke yon gason pou w rale chèz mete fi a chita aprè ou menm ou chita. Erè nèg yo toujou fè pafwa, yo kite se fi a k ap pouse, rale chèz, pòt pou l rantre nan restoran an, li pa bon ditou. Ou pa fè sa k esansyèl yo, ebyen zanmi m, chaje bon flannè e predatè k ap veye nèg ki kanpe an gwo gòm pou pran fanm nan men yo. Nimewo 4, flannè pa mande fanm si l gen kòb machin, si l gen kòb moto, se devwa w ou soti avèk fi a pou w ba li kòb machin e lè w ap ba l kòb la, ou pa lonje l lanmen ba li, ni di m ap ba w kòb machin, ou pran bous li epi w mete l. Aprè ou gen dwa di l ou mete kòb machin pou li nan bous la. Se konsa yon flannè sipoze trete yon fanm tout bon. Si w se yon bon flannè, gen de bagay ou pa sipoze fè pou w kapab gen respè w e pou w kapab alèz avèk fanm sa. Se tout sa m sot site yo la pou w fè. Antouka, se la m ap mete fen avèk videyo an. Se tout ti konsèy sa yo mwen te pote pou nou pou anpil nan nou menm ki te poze m kesyon e di m fè videyo sou bagay relasyon plis toujou. M ap toujou eseye pote bèl videyo, bèl konsèy sou relasyon pou nou. Toujou gade yo, pataje yo, pa kenbe yo pou kont ou. Kite yon kòmantè, kite yon like, fè m konnen sa w panse de videyo sa. E ou menm si w gen yon bagay avèk ajoute l, ajoute l nan kòmantè a, l ap pi bon pou ede lòt moun ki pa konprann tou. Bye, se la m ap mete fen, n ap wè nan yon lòt videyo. Mwen swete nou enjoy ti videyo sa e pataje l avèk yon mennaj ou oubyen yon nèg k ap koutize yon fanm pou la premye fwa pou l kapab konn sa pou l fè.